Responsabilite pou di kilè gen seyans. Kòm se te previ ke le 30, jodi a, fò n te debat sou Petro Caribe, ansanm de prèv nou tande anpil moun ap pale nan radyo, n ap wè ke nou menm nou gade sanfwa nou, anpil sajès, nou pa reponn. Men sepandan n ap pran nòt de tout sa tout moun ap di, paske n te di klè, n ap fè yon rapò ki reflete reyalite a. E tout sa nou di, fò nou vin avèk de bagay konkrè pou pwouve yo. E se sa nou te konsantre nou, n ap chèche le konkrè pou kapab pwouve tout sa ke nou te gen pou n pwouve. W ap wè l, si w wè, w ap wè dispozisyon deja pran nan sal la. Nou mete son nou alèz, kamera nou deja branche. Donk tout valiz ou anndan se valiz komisyon. Se ke nou vin avèk tout bagay, verite ta pral blayi. Men malerezman, nou pa mèt de nou menm, se konvoke pou yo konvoke nou. Menm si nou sou lakou a, gon bagay yo rele klòch nan sena, nou konn tande l. Se prezidan pou ki sonnen klòch la. Toutan l pa sonnen klòch la, ou pa ka antre anndan an. E se prezidan pou ki pran syèj pou l mande fè apèl nominal. Jiska kote m ap pale avè w la, li poko janm sonnen klòch la pou l di antre. Donk m t al eseye wè ki sa k genyen. Li di gon ti konsètasyon senatè ap fè. Sou pe, toutalè, yo pral di nou sa k pase. Men se kounya a, se kounya la a, yon jounalis rapòte nou ke seyans lan ripòte. Menm jan avè nou, se yon konsta ke seyans lan li rapòte. Bon, yo ripòte l, yo ripòte l. Li pa bay yon nouvèl dat non. Enben, si yo pa bay yon nouvèl dat, nou menm, n ap pral pran kontak avèk madi, n ap fè yon konferans de près pou nou kapab fikse pozisyon nou. Èske n desi pa rapò a sa k pase a? Bon, m pa gen pou m gen desepsyon, paske travay nou t ap fè a nou menm, se yon travay nou t ap fè pou le peyi. Nou te dwe soumèt li a apresyasyon asanble a. Travay la jodi a, tout moun konn sa k anndan travay la. Tout moun konn kontni travay la. Si gen de kritik pou ki adrese a travay la, yo adrese deja. Ah, premye minis Lamothe fann nou, wi. Li pa fann nou. Lamothe fann nou. Lamothe ap dirije, Lamothe pa ka fann nou. Lamothe ap pale. Men sa n ap di pou laprès. Donk, fò Lamothe met odas deyò pou di sa. Jodi a, peyi a, li gen de kan ladan. Gen yon kan ki ap defann lè kowonpi e gen yon lòt kan k ap defann lè zonèt. M te ka di w des citoyens honnêtes atravè peyi a. Sa vle di, jounen jodi a, popilasyon ap pran nòt. E m di sa, kowonpi yo, yo awogan anpil. Moun onèt yo, nèg yo ap stimatize yo, y ap imilye yo. Sa vle di, jounen jodi a, nou mande pou popilasyon an li pran nòt. Nou menm, nou rete disponib e dispoze pou seyans lan. Efektivman, prezidan anonse ke seyans lan ripòte. Kòm se li menm ki prezidan seyans, n ap tann ke yo konvoke asanble a pou yon nouvèl seyans e ke nou menm nou prepare tout bagay nou jan senatè Beauplan sot di a la pou verite blayi. Sa vle di, nèg yo olye pou yo pran chemen lajistis, pou lajistis blanchi yo, pou yo inosante yo, oubyen pou yo pase kòm koupab. Jodi a yo evoke kesyon manda 10 senatè yo ki vin branche sou kesyon. M te vle ajoute yon lòt bagay. M te vle ajoute yon lòt bagay. M ap mande, m pral ba w, m pral ba w kato. M te vle ajoute yon lòt bagay. M te vle ke près la jwe wòl katriyèm pouvwa a. Jodi a, rapò a piblik. Lè y ap pale de mache Fontamara, li piblik, nou genyen l. Mwen menm, kòm prezidan komisyon an, mwen voye l deja bay tout jounalis ke m konnen, nou gen pri yo. Lè yo pale w de Mòn Kabrit, ou gen pri a. Lè yo pale w de Viaduc de Delmas kounye a, ou gen pri an. Fòk près la kounye a sispann bay moun yo endekse yo mikwo mikwo. Fòk nou bay popilasyon an chans. Fòk nou bay popilasyon, fòk nou bay popilasyon an chans tou pou lè nèg la ap di Viaduc de Delmas pou nou montre l sa k Viaduc de Delmas. Lè pa egzanp, lè pa egzanp, lè pa egzanp, Laurent Lamothe kanpe nan yon emisyon l ap di ke Viaduc de Delmas, men popilasyon an k ap tande a, li pa konn sa k Viaduc de Delmas. Si w ap di Viaduc de Delmas, fò w fè pèp la sou televizyon wè Viaduc de Delmas. Lè yo di mache Fontamara ki se yon banlye nan yon komin ki rele Pòtoprens, yo di, pa egzanp, 16 milyon, 15 milyon pou mache Fontamara. Si w ap di 15 milyon, moun ap konn se yon bagay ekstraòdinè. Fòk jounalis yo tou gen chans pou yo fè entegrasyon dimaj pou montre moun yo sa yo rele mache Fontamara. Sa pral pèmèt omwen popilasyon an gon ide de kisa moun ap pale e l ap wè jodi an moun yo endekse yo gen rezon valab pou yo te endekse yo. Senatè Kato, Senatè Kato, fò m di nou, fò m di nou byen, sou kesyon manda yo, prezidan an te voye yon envitasyon bay komisyon ak prezidan komisyon afè sosyal ke mwen menm, an palan de mwen menm, sou kesyon manda yo, e m ap di popilasyon an, m pa t al nan chita pou m diskite sou afè manda. M pa patisipe nan okenn reyinyon ki gen pou wè a manda. Si prezidan ap gen pou l mete nou deyò nan palman an pou rezon, pou yon rezon iks ou yon lòt rezon, ke l fè l. Men mwen menm manda popilasyon an m pa gen m al diskite Kesyon sa afè evoke avèk prezidan repiblik la, senatè? Madi n ap gen yon konferans de près, men afè manda. Koupe, pa koupe manda jodi a, nou gon dosye ki trè enpòtan, ki se Petro Caribe, men koupe manda, pa koupe manda. Enfòmasyon ki disponib fè konnen ke kesyon manda sa li vin jimle avèk dosye Petro Caribe a. Se youn nan rezon ki anpeche CSA òganize. Bon, se youn nan rezon ki fè mwen menm pèsonèlman m pa janm patisipe nan reyinyon avèk pèsonn sou kesyon manda, paske m konnen pèp la vote m, e jodi an, Prezidan an vle koupe l, ke l koupe l, men m pa pral nan diskisyon ni negosyasyon sou manda popilasyon an. Konstitisyon an fikse dire manda. Senatè, ou di yon bagay ki grav la. Madi n ap gen prezidan si vle koupe, l koupe. Non, men se la l ap rale, se la l ap rale yon seri de senatè la pou l fè afè pa l. E mwen menm jodi a mwen klè sou sa, popilasyon an vote m. M pa gen pou m al chita a prezidan pou m al nan negosye manda, konstitisyon an di kisa ki pou fèt, ke prezidan an respekte konstitisyon an. Sètifika CEP a te ban mwen an, li te ekri yon afè de dezyèm senatè, e se yonn nan rezon. Pa t gon dire. Pa t gon dire nan manda. Non, pa gen moun, pa gen moun, pa gen moun ki klè sou sa. Madi n ap gon konferans, n ap pale. M pa konnen si l fini, se pa. Ou rèd nan sena. Se nou, bon, se nou menm, se nou menm. Vwala. Vwala, medam e mesye.